Bonjou, bonswa entènèt. M ap salye tout fanatik Facebook, YouTube, Instagram mwen yo k ap swiv mwen enpe patou nan mond lan. Jodi a mwen fè videyo sa espesyalman pou nou fè yon ti pale sou kowonaviris e espesyalman pou konpatriyòt mwen yo, konpatriyòt ayisyen yo k ap viv nan lakou Brezil. Videyo sa mwen fè l espesyalman pou yo, pou yo menm. E li konsène yo anpil. Jodi a nou pral fè yon ti rale tou piti sou jan aktyalite a ye konsènan maladi kowonaviris nan lakou Brezil mezanmi. Bagay yo vrèman enkyetan, bagay yo vrèman fristran, bagay yo vrèman kritik mezanmi, fòk nou fè trè trè atansyon konpatriyòt mwen yo. Lè m di konpatriyòt mwen yo, sa vle di, bon, ou konnen, nan lang mwen pale a, se yo k ap plis konprann mwen. E se pou yo espesyalman tou mwen fè videyo sa. Mwen vle adrese mwen avè, paske m konnen dèfwa yo konn, yo gen yon sans lèse ale, yo gen yon sans tèti. E pou yo espesyalman m oblije fè seyans videyo sa pou m fè yon ti pale avè yo sou evolisyon maladi kowonaviris nan lakou Brezil. E nan mond lan tou, men espesyalman kòm se Brezil pou moun k ap viv Brezil yo, Ayisyen k ap viv nan Brezil yo, n ap pale plis de Brezil. Nou konnen aktyèlman la, maladi a la, nan mond lan an tou, nou gen yon afè de 5 345 500 ka moun ki enfekte atravè mond lan. 5 344 500 ka moun ki enfekte atravè tout mond lan. Nou gen yon afè de 1 458 500 moun ki rekipere, 1 458 500 moun ki rekipere de maladi sa, epi nou gen 342 500 mò atravè mond lan, 342 500 mò atravè mond lan. Men pou kounye a la, n ape touche nan lakou Brezil, kòman sa ye. Nou pral fè yon pale de lakou Brezil, kòman sa ye, kòman evolisyon maladi a ye nan lakou Brezil. Mezanmi, bagay yo vrèman kritik. La, n ap pran premye peyi n ap touche, n ap touche Etazini, ki gen yon afè de 1 613 476 moun ki konfime, e di ki enfekte pa viris la. 1 613 473 moun ki enfekte. E pou moun ki mouri, nou gen 96 427 moun ki mouri, 96 427 moun ki deja fè vwal pou peyi san chapo. Dezyèm peyi nou gen Larisi, Larisi ki gen 335 882 moun ki konfime avèk maladi sa, ki afekte pa maladi sa, epi nan ka mò, nan ka moun ki mouri yo, nou gen 3388 mò. 3388 mò. Se Larisi ki an dezyèm. Epi, n ap rive la ki se Brezil, ki gen yon afè de 330 890, 330 890 moun ki enfekte, sètadi ki konfime, ki pozitif, di ki aten de viris la. Epi nan ka mò nou gen 21 048 moun ki deja fè vwal pou peyi san chapo. Mezanmi, pou konpatriyòt nou k ap viv Brezil, videyo sa jan wè m di nou an, espesyalman se pou nou, paske m konnen nou. Dèfwa nou konn gen ti sans lèse ale, ti sans enpridans, bagay sa yo, tèti, nou pa, e sè nou gen ti sans Sen Toma, se lè nou wè nou kwè. Alò zanmi m yo, mwen pote videyo sa pou nou, jis pou nou ka pran dè prekosyon. Mwen konnen anpil nan nou, nou fè, nou pran prekosyon, men omwen pou nou ka pran bagay yo plis o serye. Pou nou pran bagay yo plis o serye, paske bagay yo pa jwèt, mezanmi. Pito nou lèd, nou la. Pito nou lèd, nou la. Se konsa pwovèb la di, pito nou lèd, nou la. Sa vle di, nou konnen kòman maladi a, mezanmi, nou kapab wè. Nou gen anpil egzanp devan nou, mezanmi. m pa ta renmen nou pran sa a la lejè. An nou swiv konsèy otorite yo. Ann swiv konsèy otorite mezanmi, prensip ijyèn yo, an nou mete yo an aplikasyon. An nou mete yo an aplikasyon. Vle di, nou p ap sòti san nou pa bezwen. Nou p ap sòti san bezwen mezanmi. E lè n ap sòti, toujou itilize kach ne. Lè n ap sòti toujou itilize kach ne. E si l posib, nou gen ti alkòl jèl yo, piti yo, mete l nan pòch nou, pou nou sòti. Depi nou rive yon kote, nou fin touche yon bagay, toujou pase ti alkòl nou nan men nou mezanmi. Pa manje avèk men nou san nou pa lave l, san nou pa pase ti alkòl jèl nou mezanmi nan men nou. Pran tout prekosyon paske maladi a li pa piti, li pa yon jwèt e se pa yon plezantri. E jan w wè m di la, Brezil ki vini aktyèlman an twazyèm pozisyon nan mond lan, nan ka moun ki plis enfekte. Imajine w, dènyeman la, m raple m nan mwa davril la, Brezil se te yon bebe l te ye nan maladi sa, pa t vrèman gen ka ki te, pa t gen anpil ka, men pou antre nan fen mwa davril la, antre nan mwa me a, Brezil vin ap vale tèren, vale tèren, jodi a, jounen jodi a, Brezil twouve li an twazyèm pozisyon avèk yon afè de 330 890 ka moun ki konfime, moun ki deklare pozitif, sètadi moun ki afekte, ki enfekte pa viris la. Epi nou gen yon afè de 21 048 mò. Se pa jwèt mezanmi. Fòk nou pran prekosyon. Alò nou pral fè yon ti rale tou piti pou moun k ap viv nan eta San Paulo. Moun k ap viv nan eta San Paulo. Men n ap pale nan ka rekiperasyon. La, lè m te di nou se 300 ka, gen yon afè de 40, 142 000 moun, 142 587 moun ki gentan rekipere. 142 587 moun ki rekipere, epi 22 013 13 mò. Nou pral fè yon ti rale di San Paulo, paske m konnen nou menm nou anpil Ayisyen k ap viv nan San Paulo, aktyèl la mwen menm se nan San Paulo ke mwen ye. N ap fè yon ti rale sou San Paulo tou piti, nou p ap rete, m pa vle bagay yo twò konplike nan men nou. La, nan lakou San Paulo, mezanmi bagay yo vrèman, e la bagay yo plis kritik. Lakou San Paulo, nou gen yon afè de 42 973 ka nan lakou San Paulo. 42 913 ka nan eta San Paulo. Ase m konnen, la nan Brezil, gen anpil Ayisyen, anpil konpatriyòt nou k ap viv nan lakou, k ap viv nan eta San Paulo. E m swete nou fè trè atansyon, nou pran sa o serye mezanmi. Videyo sa espesyalman se pou nou mezanmi, konpatriyòt mwen k ap viv nan Brezil. 42 973 ka pozitif, epi moun ki deja mouri se afè de 3352, 3352 moun ki deja fè vwal pou peyi san chapo mezanmi. 42 973 ka moun ki enfekte pa viris kowonaviris, epi 3352 moun ki deja fè vwal pou peyi san chapo. Se konsa bagay la ye nan lakou San Paulo mezanmi. Se sou nòt sa, m p ap rete twòp. Se sou nòt sa m ap mete fen. Jis avan m ale mezanmi, jan w wè m di nou mezanmi, pito nou lèd nou la, prekosyon pa kapon mezanmi, sa p ap koute nou yon goud. Hein, pa koute nou yon goud mezanmi. Lave men nou nan tout sa ke nou ap fè. Nou sòti, nou antre, lave men nou. Tout sa n ap touche, lave men nou mezanmi. Evite sòti san kach ne. Evite sòti san bezwen. Evite sòti san bezwen mezanmi. Hein, sòti, lè n ap sòti, sonje itilize kach ne. L ap itil nou anpil. Sonje itilize kach ne, l ap fè nou byen anpil. Alò se sou nòt sa mwen pote, m ap mete fen. Pa bliye si w te renmen videyo a, te renmen konsèy mwen te pote pou ou a, mezanmi pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la ki se JB Distraction and More. E non pa mwen se Jonas Baptiste, zanmi ou, konpatriyòt ou ki te pote ti konsèy sa pou ou. Mwen, jan w wè m di la, si nou renmen videyo a, nou kapab kite kòmantè epi abòne avèk paj la pou plis konsèy, paske depi bagay yo ap evolye, n ap toujou la pou pote soutyen pa nou jan nou kapab. Pa bliye, gen anpil nan nou ki pa fè nouvèl, gen anpil nan nou ki pa gen chans fè nouvèl, nou pa gen tan, e gen anpil nan nou tou ki pa tande pòtigè a, epi pa bliye tout bagay yo se pòtigè, gen anpil nan nou ki pa tande, si yon moun pa di nou, nou p ap konprann. Alò, m te fè videyo sa espesyalman nan lang nou, mwen pote l pou nou, yon fason pou m ka di nou rete veyatif, fè pridan pou ke nou pa viktim. Hein, pou nou pa viktim. Jan m di la mezanmi, sou nòt sa, mwen kite nou pase yon trè bon dimanch. Mwen espere ke Bondye beni nou, li pran kontwòl vi nou davantaj, sitou konpatriyòt mwen mezanmi. M pa gen anyen pou m ba nou, se konsèy sèlman m ka ba nou. Mèsi. Bye pou a la pwochèn pou yon lòt seyans videyo.